M pa pase pa Latiki, m ap tounen, m pase pa Kata. Kontinan afriken an, m kite Nijerya, apre m tonbe Kata. Kata lage m Miami. M fè apeprè 27 èdtan nan avyon. Malerezman, pandan m nan avyon an, m te gen paspò pou m tranzite Etazini, pou m al pran Spirit, pou m al Okap Ayisyen. M wè se konsa, de ajan vin pran m. E kounye a, yo lage m nan sal, yo mande m mwa novanm nan 2021 an, kisa m te di ak Maduro? M pa t janm rankontre ak Maduro mwa novanm 2021. Dezyèm bagay la, kisa m te di ak Maduro nan rankont? Ajan imigrasyon yo. Kounye a, lè m kite imigrasyon an, yo mennen m nan lòt sal. Y ap poze m kesyon. Yo di m, kisa m t al fè ann Afrik? Kisa m t al fè ann Afrik? M di, si yo vle arete m, yo mèt arete m. M p ap janm di sa m t al fè ann Afrik. Èske w tande? Depi 4 è edmi a minwi, 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Epi, a minwi edmi, yo mete m nan prizon. Se maten an, vè 8 è di maten yo, yo frape pòt lan, epi yo di m soti, y ap voye m nan American Airlines. Yo fè m fè 2 zèdtan nan chanm fwad. E sa ki fè m mal, yo fè m ouvè bouch mwen pou yo mete yon seri de aparèy anndan bouch mwen. Se bagay grav sa ye. Men, sa n ap di, depi w wè loksidan frape m konsa, konnen m frape yo fò. Fò pèp ayisyen konnen peyi an p ap ka rete jan l ye la a. E fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Arestasyon sa vle di kisa pou ou, Senatè Moïse? Sa vle di kisa? Loksidan enkyete. Yo pa te konnen si Ayiti ta pral leve tèt li. Sèl sa m konnen, panik sa yo p ap kanpe nou nan wout. Okontrè, se jiskobou nou prale. E sa k fè anvan m kite la, fò m salye jenès la k ap goumen, dyaspora k ap goumen, klas mwayèn nan, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. M denonse ak Etazini poze la a. S on ak de lachte. Mwen s on sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki te nan eleksyon. Ou pa ka mande m si m al yon kote kisa m t al di non. Sa se lach. Men nouvèl yo fè konprann ke viza ou te anile, èske e sa? Yo koupe viza a. Depi kilè? Non, pandan yo kenbe m lan. Epi yo di m gen 5 an m pa antre Etazini. E ki pizè, s on seri de materyèl yo foure nan bouch mwen. Materyèl yo foure nan bouch mwen yo, ki materyèl yo ye m pa konnen. Ok? Pou nou menm, s on menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men s on wont! On gwo peyi tankou Lèzetazini, nou nan 21èm syèk, se konsa y ap aji. Men Senatè Moïse, men byen ke ou pa di otorite amerikèn se konsa y ap fè Nijerya, men èske gen posiblite pou ta di a pèp ayisyen kisa ou ta regle nan peyi Nijerya? Yo t ap mande m m poko ka di. M te soti pou peyi Dayiti. M te soti pou pèp ayisyen an. M te soti pou pitit Desalin yo. Paske nou pran desizyon pou Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Kòman w vle Ayiti se nou, nou se Lafrik, hein? Ayiti se yon zèl ki soti nan kontinan afriken ki tonbe ann Amerik. Fò n rekoud Ayiti avèk Lafrik. Se sa nou vin di. E travay sa a, li p ap kanpe nan wout. Nou prale jiskobou, ke yo vle, ke yo pa vle. Ayiti fenk kòmanse pale avèk tout peyi nan mond lan. Se vre ou sou emosyon, Senatè Moïse, men ki opinyon ou sou dat 7 fevriye a? Senatè Moïse, ki opinyon ou sou dat 7 fevriye a? M poko ka opine sou sa.